Pwa, si madanm ou pa gen jwa, se paske w pa gen pwa. Ah, ou pa gen pwa. Yo, yo, what's going on? We back again. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou nan kay la, nan Jack TV, ou konn sa l ye deja. Nou vin vibe ak fanatik yo, nou vin pote yon bèl emisyon aswè a ke nou prepare pou fanatik yo. Ki se kiyès sa? Ki se Dog G featuring Chinwa a. Wendyy King! Ey, sa fè lontan eh. Wendyy gen lontan l pa frape, ou t ap mande sa, men ou menm ou t ap plenyen wi men. Yo pa gen kontwòl nou. Ey, gen anpil fanatik ki kite bon kòmantè sou chinwa a, men gen tout voye tè sou chinwa a. M pa konprann non, misye pa resi, ya di ke pase AA sou ke. Sou, anpil bagay, fò n pa fè sa mesye. Mesye, jere bagay yo tande. Met respè sou non chinwa a. Alèz, alèz. Ann ale ki se pa gen kontwòl, yo pa gen kontwòl non. Enjoy, enjoy. E Dog G feat. Wendyy King. Wendyy! Menm si w inivèsèl ou pap mache sou mwen. Menm si ou inivèsèl, Yon Jack Yo pa ka rive sou mwen. Pil va. M antre e m vin antere mizik yo sa on pil va. Spektak m pap ka epate. Vin antere mizik. Wi, tankou on pil va. Bèl lirik. Wi, wi. Li di, epi l di l yo pa ka antre sou li, se gon pil va. Gade, ou konnen va, ou gen moun toujou moun lè gon bagay ki pase al wi, wi. Ti Dog G. Ay, non, se, ay, di Ti Dog G, bon, kay ou m lage nan bouda Dog G. Oh, yeah? Yeah, kon nèg sa w ap beef. K ap beef la, k ap fè, wi, nan it moman, wi. Kou boum eklate, nou fò flo m epate n, yeah. Eklate! Fantom ou ye baz. Nou konekte, anba zèl nou se la yo dwe ye pou yo pwotekte, pwoteste poukisa? Anba zèl nou yo sipoze ye pou yo ka pwotekte. Wi. Bèl vibe, bèl vibe, bèl vibe, bèl vibe. Ou gen tout pwa sa, men. Ou kwè sa? Ou kwè? Atis la fè spò, non? Wi, wi. Rap kreyòl pou lavi se nou ki mèt sa. Pouse grip ap fè n koupe, m konn nonm se jan pou bèk ou. Rap kreyòl pou lavi. Èske w kwè sa? An fè rap kreyòl la. Nèg yo, nèg yo. Mesye, nou te kòmanse ap banm ti bagay la, m wè nou frennen. Mesye, ale kif kif a rap la, men. Nèg yo, nèg yo, nèg yo refize lage. Yeah, bay bagay pou nou vibe, man. Alèz, alèz. Ou pa gen pwa, mwen prè pou tout pari, fò w pè m, ou pa gen chwa. Ou pa gen pwa. Ou pa gen. Pòti se ou k benyen. Yo pa gen kontwòl nou. Yo pa gen kontwòl nou bò isi a tou non. Menm, menm. Let's go. Bòs k ap fè pewòl nan mouvman n se metwopòl e se nou ki gen monopòl. Tankou se yon bòs k ap fè pewòl. Wi. Nan moman an kisa? Nou tankou metwopòl la. Se nou ki gen kisa? Ki gen, ki gen. Monopòl la. Monopòl. Bèl vibe, bèl vibe. Dog G, man. Al beef avèk Bob Kayou. Bèl lirik, bèl lirik. Ey, pa kite Bob Kayou non, alèz monchè, bèl vibe. Nou se likid, nou pran tout fòm, nou pa doktè, n ap bay sewòm, pa fè erè, kreyon n 100 dwa. Nou se likid. Nou pran tout fòm. Ah, fòm, ok, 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 ok. Manke di fanm, wi, n ta bay di. Paske eskize, m pa fò konnen la yo. Alèz, alèz, mo jan yo pati a, yo konnen nèg sòti, rapè sa yo. Nèg yo, nèg yo. Alèz. Nou pran tout fòm nan, di vre la. Alèz, alèz. Pa doktè, n ap bay sewòm, pa fè erè, kreyon n 100 gòm. Men sa. Nou pa doktè, n ap bay sewòm, wi. Wi. Kiyès n ap bay sewòm konsa? Mande m vre, madanm nèg yo, madanm nèg yo. Wi, ou konnen konsa, e poutèt sa m te pran l konsa. Paske li di, pran tout fanm. Epi nou pa. Paske jan tèks sa ekri an tou, y ap pale. Wi, li di nou se tout fanm, nou pran tout fanm, epi nou pa doktè, n ap bay sewòm. So, ah, ok, ok. Ya nan sans sa. Wi, m te pèdi ladan l. Ya, ya, ya. Bèl vibe, bèl vibe. Tik, pat, ti kontak, tik mande Patrick, nou fè trak vit, nou kon krak shit, gad on trak. Bèl vibe, wi, man, bèl vibe. Se Patrick, Wi, depi sa boute sou yon beat, li wè li sòti pou l, li sòti pou l krache beat la. E chinwa sa fanatik ap pale a sou li a? Fè espè m tande. Li sa ki, e sa ki, e sa ki, e, gade yon nèg mesye. Se sa kache beat la la. Tonnè kraze m, se son 4 ti, lè w panse m Leyogàn, m Pòdepè a donk jò m lakay. M son ta, on sadik. Wi, lè w panse Leyogàn. M ka panse misye a epi mwen menm. Ou jis, ou jis, ou jis New York, w ap vibe, ou nan plezi. M ap bay lokasyon, m pa fè. Dwòg di, nan game nan se mwen Tupac, negro I'm a thug G. Pa pran chans di Se mwen Tupac, nigga I'm a thug G. I'm a thug G. Wi, bèl vibe, bèl vibe. Nigga, you triple OG, triple OG, you nigga. Let's go, man. Si w pa gen vwa, si madanm ou pa gen jwa, se paske w pa gen bwa, ah, ou pa gen pwa. Tou gen nou Kot bwa misye ale? Pran pwa e pa gen Gade lè Roger t ap fè, ou konnen nèg sa yo te. M gon patnè m ki fè, ki di m sa tou. Misye di. li fè yon pitit gason. Epi depi l gade ti gason an, li al gade, gade ti kilòt li, li wè misye pa gen kilòt, li di a sa se pitit mwen. Ou kraze jwe a wi. Ti cheri pa fè m je dou pou m pa gen lwa. Ou byen swa. Ti cheri pa fè m je dou pou m pa. Bèl vibe, bèl vibe. Ou pa tonbe la sou kote w. Wap fè m pran lwa, hein. Alèz, bèl vibe, bèl, bèl vibe. Kite m pa gen chwa. Bon, m pa bezwen di w ou gentan wè w pa gen kontwòl mwen. Men donk. Bèl chwa, ou gentan eksite m mwen pa gen chwa. Wi. Wè, oh, gade yon chinwa, oh shit, chinwa. Chinwa kraze sa, manje sa. Nou pran tout fòm, nou pa doktè, n ap bay sewòm, pa fè erè, kreyon san gòm. Pa fè erè, kreyon m san gòm. Wi. Yo ka efase w, hein. N ap efase w. Ey man, vibe sa rive sou mwen man. M bay vibe sa 10 wi man. Yo, non, ou konnen depi Wendyy yon kote, Dog G Li pa gen video man. Wi, nèg yo ka nèg yo ka fè ap fè l pou after, after. Epi yo lage l. Ah, bon, ou konnen Wendyy son nèg ki, chinwa a ra tou man. Shout out to Dog G man. E ou t mete m, ou fè m konn de Dog G man. Shout out Dog G, shout out to chinwa. Antouka, e bèl vibe, byen tripe. Alèz, alèz. Se yon bèl reyaksyon tou, m apresye sa anpil. Ou menm k ap gad videyo a la tou, pa bliye kite kòmantè, pataje videyo a. M konnen fan Wendyy n ye. Kite kòmantè, plen wè nan gade. Fè non anba kòmantè avèk sin chinwa yo. Chin fomi an, mwen met fomi tou. Li gen mayo tou, gen kepi, tout bagay wi. Se vre. Antouka, nou te kontan la avè nou aswè a. Sa se te chinwa avè Dog G. Yo pa gen kontwòl mwen tou non. Antouka, yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Ciao. Yo pa gen kontwòl nou. Nou se likid, nou pran tout fòm, nou pa.